La première femme et première noire à diriger les services judiciaires de l'État le plus peuplé du pays depuis 2017, la procureure Sénat Washington DC, seconde sénatrice noire, maintenant la première vice-présidente noire américaine, Kamala Devi Harris. Nou salye w, ke lanmou Kris la kapab kouvri limanite. Donk, nou salye chak frè e sè, chak zanmi, enpe patou, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w. Jodi a, nou pote pou ou menm yon gran, yon gran selèb ke nou vin fon ti pale de li menm. Nou konnen ke ou ta renmen konnen kiyès sa. Ebyen, n ap mande w rete la, nou pwal foul ou avèk enfòmasyon. Donk, men avan tou ke nou ale, ban m di w, ban nou ti tan sa, pou n kapab fon ti koze avè w. N ap envite w kounye a, si w fenk parèt sou chanèl sa, pran yon ti tan epi gade si w te abòne. Si w poko abòne, ale fè sa kounye a. W ap prale kote w wè ti klòch notifikasyon an. Donk, w ap retire l sou pèsonalize, w ap voye l sou tout. Lè fini, ou gen pou devwa like videyo sa e pataje li. Kiyès Kamala Harris ye? Kamala Devi Harris, li fèt Ozetazini, donk li se amerikèn, li kòmanse etid li an 1981 nan o Kebèk, du côté de Canada, nan Westmount High School, donk se la li kòmanse etid li, e li vin travèse an 1986, nan, l al kontinye an Washington DC, donk nan kolèj sa ki se, nan inivèsite sa ki se Howard University, an Washington DC, e li kontinye etid li toujou nan US Hastings College of the Law an 1989, ki se Public School in San Francisco de California. Donk se la tou w ap wè ke prezidan, ansyen prezidan Barack Obama, donk li te gradye nan lekòl sa tou. Donk li gen yon famiy, li soti anndan yon gran, gran, gran famiy ki si bèl. Men avan tou, li marye avèk yon dwayen ameriken ki fèt du côté de New York City, donk le 13 oktòb 1964, ki genyen 2 pitit, donk 2 timoun sa yo li te gentan fè yo avèk yon premye fi ki rele Kirsten, ke l te marye avè l deja, men yo vin divòse, e li vin al marye avèk Kamala, e pou le moman, ki santi li byen, li alèz avèk 2 pitit mesye sa ki rele Douglas la, Douglas Emhoff. E timoun sa yo ki rele John Cortland e Aya Fitzgerald. Donk, se 2 anfan sa yo. Ann di ke Kamala soti nan yon si bèl famiy. Donk, manman li ki se yon imigre endyèn, e li fèt le 7 avril 1938 an China. Donk, li se yon endyèn ameriken. Donk, pwofesyon li se syans biyomedikal, men li mouri deja. E nou gen papa li, donk, ki se yon Jamaican, yon Jamayiken, e imigre Ozetazini, li le 23 out 1938, aje de 82 ane, donk li se ekonomis e pwofesè. Donk fanmi sa te gentan gen 3 pitit fi, e ki se Kamala Harris, Maya Harris e Mina Harris. Donk se 3 pitit fi sa yo. Sa w gade la se li menm ki dènye a. Donk kiyès e Kamala Harris ye an Ozetazini Damerik? Kòm nou di w deja li se yon amerikèn, men yon politisyèn amerikèn. Donk li gen yon pakou. Pakou li, li pa fenk parèt anndan politik ameriken an. Depi sou Obama, kòm ou kab gade deja, li te deja ap fonksyone anndan politik amerikèn nan. Donk egzakteman, li se te premyèman e yon nwa o sèvis jidisyè e donk de California. Li te senatè e San Francisco ankò California. Donk Kamala li menm te gentan pran 2 manda kòm sena. Donk li te okipe yon gwo pòs anndan, se te dezyèm, nou kapab di se dezyèm senatris nwa Ozetazini Damerik. E donk anndan Mezon Blanch ki te gitan e nan politik ap fonksyone nòmalman e ap byen travay sitou nan California kote ke li rekonèt anpil, kote li pran nesans. Donk li t ap byen fonksyone e pèp la konnen l trè byen e li gen anpil pèp, li gen anpil moun paske fonksyon travay ke l t ap fè yo se te travay ki te vrèman kouvri e touche tout pèp eta California. Donk, ann di ke Mezon Blanch rekonèt Kamala deja kòm fonksyonè ki t ap travay anndan jidisyè sa. Donk, an nou di ke, etanke endyèn, Kamala, fanm sa, fanm vayant sa, ebyen, Biden te vin fè kwazyè avèk li, rankontre l e nome li, donk pou l te kapab vin kòm vis prezidan li. Jodi a, ki se premyè fanm nwa, donk, ki okipe pòs sa, ki se vis prezidan Ozetazini Damerik. Donk, ebyen, ann di, donk nou kapab di ke Mezon Blanch lan li menm, pou la premyè fwa, li pral konnen yon fanm nwa nan ki rive nan pozisyon sa. Anndan gwo pozisyon sa, se pa mens afè. Donk, se yon viktwa pou tout nwa, se yon viktwa pou, ann di, afwo amerikèn yo, e poukwa pa Lèzetazini Damerik. Ebyen, pa bliye non, avan w kite videyo sa, pa bliye peze ti klòch notifikasyon e pataje l. Mèsi.